Bonjou ou bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Nou se Lafwatèk, jodi a nou vin moutre w kòman kapab kreye yon new folder. Kidonk nou vin moutre w kòman kapab kreye yon nouvo dosye. Nan videyo pase a nou te moutre w anpil bagay. Nan videyo pase yo nou moutre w anpil bagay. Jodi an nou pral moutre w kòman w kapab kreye yon nouvo dosye. Oubyen kòman w kapab kreye yon folder. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ok, nou tounen, nou tounen. Jodi a, nou pral moutre w kòman w kapab kreye yon folder. Kòman w kapab kreye yon folder. Pou kreye yon folder, se trè fasil. An anglè, yo di folder. An franse, yo di dosye oubyen fichye. Sa depan de lang nan. Sa depan de lang nan. Men jan m pral moutre w lan, se konsa tout meni yo ap parèt. Ok, pou kreye yon folder, se trè fasil. Kisa yo di w ap fè? E pa bliye, nou konn sa k folder yo, men se sa yo. Se sa yo, yo rele yo folder an anglè, an franse se fichier, oubyen dosye. Se sa yo. Pa egzanp la, si m gen yon pil mizik, yon pil mizik, m vle kreye yon folder pou yo. Si m gen yon pil imaj, m vle kreye yon folder pou yo. Si m gen yon pil lojisyèl, m vle mete yo nan yon folder apa, m vle klase chak bagay mwen apa nan yon folder apa, epi m parèt sou li, m gentan wè imaj, m gentan wè tout imaj mwen kab ladan l, epi m parèt sou li, m gentan wè se pwogram, pwogram, m gentan wè se tout pwogram mwen k ladan l, epi m parèt sou li, m wè kèlkeswa bagay w ap fè a, ou kreye yon folder pou mete afè w. Ok, pou kreye l, kisa l ye? Kòman w fè sa? Pou kreye l, se trè fasil. Ou pral sou biwo a, ou pral sou biwo a, w ap fè yon klik dwa. Pandan w la, ou gade nan meni an, ou chache new oubyen nouvo. Ok, m jwenn li la. Epi m ap gad anlè nan lòt meni an, m ap wè folder oubyen dosye an franse. Epi m fè yon klik. Baw! La, mwen wè l nan kwen an la. Men la, m wè l li seleksyone, new folder a seleksyone, tou ble. M pa fè anyen ankò. Sof ke mwen jis al ba li non mwen menm ke mwen menm mwen vle ba li. Pa egzanp la, si m ap ba l yon non, m di m ap rele l Sol. Ok. La, pandan m rele l Sol la, pou m aktive l, m sòti deyò e m fè yon klik. Oubyen m al sou klavye a, m peze Enter. M fè yon klik. Baw. La, folder m gentan kreye la. Li gentan kreye. Ok, m gentan kreye l. Si m vle kreye plizyè, m ka kreye plizyè. M ka kreye plizyè. M fè yon klik, li va nan new folder, epi li va ale nan folder, epi m ba l non. Ok, m ba l non T, m ba l non rele T. Sa vle di m ka met mizik nan tout sa. Pi devan, n ap wè kòman w kapab met mizik anndan. Ok, pa egzanp la, si m vle kreye yon lòt folder anndan folder sa. Se trè fasil. M ouvè l, epi m ale la, fenèt sa li parèt tou blanch, kidonk li pa gen anyen sou li la. Ok, folder a pa gen anyen sou li. Pi devan, m ap montre w kòman w kapab kopye, kopye bagay met ladan. Ok, m fè yon klik dwa, epi m ale nan new, epi m ale nan folder. Sa se anndan folder a, anndan dosye a, mwen kreye yon lòt dosye. Ok, m ba l non sa. Anndan dosye sa tou, m ka kreye yon lòt dosye. Èske nou la? M fè yon klik dwa sou dosye a. Epi tou, m ale nan folder. M ba l non. Epi m fè yon klik. Anndan dosye sa, m ka kreye yon lòt dosye. Anndan dosye, ou ka kreye dosye. Anndan dosye, ou ka kreye dosye. Ok? Se konsa, mezanmi, pou kapab kreye yon dosye. Se konsa, mezanmi, pou kapab kreye yon folder. Mezanmi, mwen di nou sa deja. Si m fè klik dwa sa, li ban m meni sa yo la. Sof ke m gen dwa, ok, si l ban m meni sa yo la, li te an anglè, li te mèt te an fransè, li te mèt te an espanyòl, li te mèt te nan èvè lang li ye a, li ta ye, w ap toujou wè meni an konsa. Pa egzanp la mwen, machin nan te mèt te nan lang mwen m pa konnen, pa rapò avèk mwen gentan konnen kote tout opsyon yo ye, m pap enkyete m de lang lan. Se travay m ap travay. Ok? Sa vle di nan kèlkeswa machin nan ta nan men w lan, pa wè mwen di w dosye, pou lè w pral sou lòt la ou wè se pa dosye, ou wè se folder. Pa wè ou wè view lè w gad nan pa w la ki se an fransè ou wè afichaj. Pa wè lè wè sort by pou wè nan pa w la se yon lòt bagay li ye. Nou di w depi w fè klik nan kèlkeswa lang li ye a w ap wè twazyèm nan, dezyèm nan ap toujou la. Twazyèm sa ap toujou la. Wè sa m di w lan refresh la ap toujou la. Ok, se konsa mezanmi ou kapab kreye yon dosye. Trè fasil, trè fasil. Pi devan n ap montre w kòman ou kapab kopye, mete ladan l. Kòman ou kapab kopye, kopye, kòman ou kapab peste, kòman ou kapab koupe l. Ok, se te zanmi w Lafratech. Nou di anpil mèsi avèk tout moun ki abòne. Nou di anpil mèsi avèk ou menm ki pataje pou nou, ou menm ki fè kòmantè w. Mèsi. Toujou rete branche pou n kapab jwenn plis bagay. Ale sou machin ou, fè menm bagay avè m epi w ap wè rezilta. Se aprann byen pou w travay byen. Lafratech.